Jodi a pa gen moun k ap rele pitit yo Makandal. Esklav bosal sa, yo fè nou konprann ke li se te yon mechan. Depi lontan, yo fè nou diskrimine nèg bosal yo, nèg ki te pran lè montay pou yo, pou yo batay pou nou te kapab gen endepandans sa. Yo rele yo nèg mòn, yo rele yo gwo jan, yo rele yo gwo yanm, yo rele yo gwo souf. Anpil non ke yo genyen. Men nou bliye ki gwo sakrifis ke yo fè pou nou te kapab ateri a endepandans sa, pou yo te kapab kraze sistèm represif la ki te fè nou sanble ak bèt la. Kote yo te trete nou nenpòt jan ke yo vle, mete nou nan twou, pou yo mete siwo nan tèt nou pou fwomi ap manje krann tèt nou, pran nou koupe bwa nou, koupe ponyèt nou avèk anpil lòt sakrifis.